Salut tout moun! Mwen kontan rejwenn nou sou chanèl nou an IMC Agence de Conseil en Image et Relooking, kote w ap kontinye jwenn bon jan konsèy pou byen itilize pyès yo ak akseswa w yo. Nan videyo jodi a nou pral pale de jeans, n ap konsidere yon koup spesyal pou fi. Jeans se youn nan ra pyès ki pa gen anpil diskisyon sou peyi orijin li, paske prèske tout pyès ak akseswa ke n ap itilize yo gen anpil diskisyon antre gran peyi nan mond oksidantal la sou orijin yo. Men tout gran peyi sa yo dakò ke jean te envante Ozetazini nan mitan diznevyèm syèk la. Jeans se yon pyès ki pa janm pase mòd, se yon endemodab, se yon pyès ki totalman dekontrakte. Ak kèlkeswa pyès fòmèl ou kapab asosye l, ke w te mete l avèk yon vès ki pli fòmèl, yon chemiz ki pli fòmèl, chosur ki pli fòmèl yo, l ap toujou ba ou yon teni dekontrakte, li ka ba w yon teni dekontrakte chik, men jamè yon teni fòmèl. Pou tout okazyon, tout evenman ki egzije yon teni fòmèl, jean se pa yon pyès pou panse pou konpoze yon teni. Nou jwenn plizyè koup de jeans. Nou jwenn dwat, nou jwenn karòt, nou jwenn sigarèt, nou jwenn jeans pat delefan, ke se li menm mwen pral prezante nou la, e m ap tou pwopoze nou kèlke konbinezon ke n kapab fè avèk li. Jis avan ke nou kontinye avèk videyo a, w ap gade sou ekran an, w ap wè bouton wouj la ki make subscribe, w ap klike sou li pou w kapab abone a chanèl la, pou w kapab toujou okouran de tout aktivite k ap gen sou chanèl la. E lè w fin gade videyo a, w ap klike sou pous la pou w kapab fè m konnen ke w apresye sa w sot gade a, ke w renmen travay la, e w ap klike sou share ou pataje pou lòt moun kapab rive jwenn enfòmasyon sa yo. Jeans pat delefan an, se yon jeans ki ajiste depi nan tay la rive sou jenou w oubyen nan molè w. Apati de jenou yo ou molè yo, li evaze. Li ka rive nan cheviy ou, li ka rive sou do pye w, li ka rive touche sòl la. Gen modèl ki laj, gen modèl ki trè laj. Tay nòmal la plase dirèkteman sou lonbril ou e tay wot lan, li konn plase 5 santimèt avan lonbril la, li kapab lejèman pli wo tou. Tay bas la kapab plase 5 santimèt, li kapab desann jiska 10 santimèt e menm plis aprè lonbril la. Jeans pat delefan se yon jeans ki trè tandans kounye a, li trè alamòd, w ap wè l anpil kounye a. E se youn nan koup ki adapte a prèske tout mòfoloji yo. Nou sèlman genyen pou n met aksan sou kèk detay. Tankou si w fè mwen de 1 mèt 65, evite pran yon pat ki trè evaze, paske l ap gen tandans tase silwèt ou, fè w parèt pli peti. E si w genyen de hanch laj ou gen culotte de cheval, ou ta genyen vant won, kòmsi w gen yon vant ki yon ti jan gwo, e si w ta konplekse avè l, pran yon modèl taille haute. L ap prèske kache vant lan, l ap mete hanch yo avèk culotte de cheval yo an valè. Men si w fè 1 mèt 65 e plis, ou ka pran lajè pye ke ou vle a. Ann al gade ansanm kèlke konbinezon ke mwen menm mwen reyalize avèk yon jean pat delefan. Jean pat delefan m nan la, se yon jean ki pa two evaze, li rive sou do pye m men l pa touche sòl la. Modèl sa m ap kapab travay avè l si m vle. Si m ap travay nan yon biwo ki pa gen yon kòd vestimantè fòmèl, m ap ka al travay avè l san pwoblèm paske l pa touche sòl la. La mwen asosye li avèk yon t-shirt blan avèk yon colure an V ki vin ban m yon teni totalman dekontrakte. Mwen ka al achte yon bagay nan yon market avè l, mwen ka al bay de twa blag avèk yon zanmi, mwen ka al nan studio konsa. Yon teni byen cool, byen senp, totalman dekontrakte. La mwen asosye li avèk yon top san manch ki pli releve ke t-shirt la, ki ban mwen ankò yon teni dekontrakte. Nan tout ti pwogram yo mande m yon ti teni dekontrakte, mwen ka pran l san pwoblèm. Mwen ka al nan yon ti fèt kay yon zanmi, mwen ka al nan yon barbecue, mwen ka al nan restoran avèk de twa zanmi avèk teni sa. La m sèlman chanje bagay nan pye, mwen mete li la avèk de nu-pye, yon konbinezon avèk de nu-pye. Epi m chanje pochèt la. Yon konbinezon ke m renmen fè, m renmen pote jean patte d'éléphant m avèk des nu-pieds ou des chaussures à talons. Se konsa m renmen pote jean patte d'éléphant m yo. Se toujou menm top san manch lan, ki toujou ban m yon teni dekontrakte. M kapab fè tout menm sòti yo avè l, al nan yon ti fèt, al nan restoran antre ami avèk menm teni an, menm si se avèk des nu-pieds. Mwen asosye li la avèk yon chemiz Boucheron. Se yon pyès vintage, se yon pyès ansyèn. Se yon pyès ki pa janm pase mòd, men se yon pyès tou ki totalman dekontrakte. E la avèk jean mwen an ki deja yon pyès dekontrakte, l vin ban mwen yon teni dekontrakte. Men mwen ka travay avè l si m ap travay nan yon biwo ki gen yon kòd vestimantè dekontrakte. E m ka fè lòt sòti avèk li. Mwen asosye l avèk yon chemiz denim pou fòme yon total look denim ki ban m yon teni totalman dekontrakte. Bijou yo ajoute yon touch bowèm a teni an. Pochèt ke m pote a la se yon pochèt totalman kreyòl ki soti nan Ruth Store ki ajoute yon bèl touch delegans a teni m nan. Pou yon sòti ki mande yon teni dekontrakte, mwen oke. E la, mwen pote li, mwen pote yon sak a men si ke m vle al travay ak teni sa nan yon biwo ki pa gen yon kòd vestimantè fòmèl, mwen ka al travay konsa si mwen vle. La mwen asosye li avèk yon chemizye a kòl lavalier. Chemizye a kòl lavalier se yon pyès polivalant, ou kapab itilize l pou fòme yon teni dekontrakte e ou kapab itilize l tou pou fòme yon teni fòmèl. Se yon pyès ki ka ekstrèmeman seksi. Fò w kapab jwe sou tisi a, fò w kapab jwe sou modèl kòl la pou w ka konn sa pou pote nan biwo ak sa ou pa ka pote nan biwo. Tankou kòsaj sa, ou ka pote l nan biwo, ou ka fè lòt sòti avè l tou. Avèk jean nan la, chemizye lavalier sa vin ban mwen yon teni dekontrakte chik. M ka fè plizyè sòti avè l, mwen ka al travay avè l tou si m vle. Sak sa m asosye l la soti nan Coquette Boutique, yon sak ke m renmen anpil e ki byen antre nan teni an. La mwen pote li avèk yon chemizye. Mwen renmen chemizye ki reyalize nan tisi sa yo anpil. Li adapte a mòfoloji mwen epi li kenbe w fre tisi fluid sa yo. Si m pral travay, m ap toujou met aksan sou sa. M ap travay nan yon biwo ki gen yon kòd vestimantè dekontrakte. Ou mwen dekontrakte. Si l mwen dekontrakte, nan vandredi, yon jedi, yon mèkredi, paske nan 2 premye jou moun yo konn yon ti jan pli fòmèl, m ka pote li. E nan biwo ki gen kòd vestimantè fòmèl ki kase l tou lè samdi yo, m ka pote teni sa. E nan yon biwo ki gen yon kòd vestimantè totalman dekontrakte, m ka pote teni sa nenpòt jou nan semèn nan. T-shirt, blazer, sneakers, asosyasyon sa yo vin ban mwen yon teni dekontrakte. Tankou jan m te di nou deja, l ap toujou ban mwen, a kèlkeswa pyès ke mwen asosye, l ap toujou ban mwen yon teni dekontrakte ki vrèman cool, ke m kapab al travay avè l si mwen vle, mwen ka fè lòt sòti avè l. Mwen menm mwen pa fasil pote l avèk de sneakers, se pa yon asosyasyon ke mwen menm mwen renmen fè, tankou jan m te di nou talè a, mwen plis renmen pote li avèk de nu-pieds ou de chaussures à talons. Yon pwofesyonèl ki sitou travay sou tèren, se yon bòn asosyasyon. La, mwen pote yon top san manch ak yon blazer ak jean nan avèk de chaussures à talons. Li toujou ban mwen yon teni dekontrakte. Yon teni dekontrakte ke m ka al travay avè l e menm konsiderasyon yo n ap fè ankò. La, teni sa, si m nan yon biwo ki gen kòd vestimantè fòmèl, mwen ka al travay avè l lè samdi paske souvan yo konn kase kòd lan lè samdi. Si m nan yon biwo ki gen yon kòd vestimantè dekontrakte, mwen ka ale travay konsa. La, m ap toujou ap montre nou, a kèlkeswa pyès ke nou asosye l, n ap toujou genyen yon teni dekontrakte. Yon lòt teni ke m reyalize avèk yon vès, mwen mete li avèk yon top a kòl lavalier. Li toujou ban mwen yon teni dekontrakte. Mwen gen yon vès fòmèl sou mwen la. Mwen genyen, m asosye l avèk yon kòsaj lavaliè ki toujou ban mwen kote fòmèl la anlè. Men piske avèk jean nan m asosye l la, m pa ka pale de teni fòmèl. Mwen toujou gen yon teni dekontrakte. Tout pati anlè m pa gen pwoblèm pou fòmèl. Men jean nan li menm se yon pyès ki fòt. Li rale tout pyès vin jwenn li nan enfòmèl la. La m nan yon bèl teni dekontrakte, chik, men li pa fòmèl. Sak sa byen enteresan, se yon sak ki fèt Ayiti, Badou Création reyalize. Li antre nan teni m nan, byen nòmal, li byen chita. Se yon sak m ka al travay avè l. Dènyè teni la n ap reyalize nan videyo sa. La mwen asosye jean mwen an avèk yon blouz ki reyalize nan yon òganza bwode ki se yon pyès abiye, yon pyès chik. M asosye li la avèk jean nan. Nou wè m monte stiletto m. Depi nou wè stiletto e pa jwèt k ap fèt. Men sa pa anpeche ke nou pale de teni dekontrakte. Ke m ka al nan restoran, ke m ka ale nan fèt, ke m ka fè plizyè lòt sòti avè l, men ke pa yon sòti ki mande yon teni fòmèl. Nou sot gade ansanm kèlke konbinezon ke mwen menm mwen te reyalize avèk jean pat delefan m nan. Nou te ka reyalize plis toujou. E se de zide de konbinezon ke yo ye. Mwen panse ke w an mezi pou byen chwazi jean pat delefan pa w k ap adapte a mòfoloji w, e de top, de chemizye k ap adapte tou ak mòfoloji pa w. M ap byen kontan si w ajoute an kòmantè konbinezon teni w te pi renmen yo. E m ap byen kontan tou si, menm si se sou paj IMC Agence de Conseil en Image, w ta ajoute foto pa w avèk teni ke w reyalize avèk yon jean pat delefan. Nou kanpe la pou jodi a, nou ba w randevou a trè byento pou n kontinye pote bon jan enfòmasyon pou ou sou pyès yo ak akseswa w yo.